Jodi a sa ka rive yon nèg ka kontan fè fèt paske depite Chancy Cholzer anba kòd. Pou yon rezon senp, pou yon rezon byen detèmine, byen detèmine, li anba kòd. Se kounye a la, se konsyans depite a k pral santi l èske l koupab oubyen l pa koupab. Sa yo repwoche l la, èske l verite ou pa verite. E jij la pa yon lòk, li pa fou, li pa ka pran depite a pou l fèmen l dèyè bawo kòm moun ki nan koripsyon san l pa gen yon prèv. Èske jij lan tou al fè yon analiz materyèl Cholzer Chancy t ap itilize yo, èske pa t gen yon moun anndan CNE ki te reskonsab? Kote sekretè ki te la, kote delege, kote pòtpawòl, kote prezidan, direktè CNE a, tout moun sa yo nan lari. E se moun sa yo ki ta sipoze, daprè mwen menm, ki ta sipoze anba kòd anvan, epi kounye a la, moun sa yo ta pral di men moun pou yo fè arete, men moun pou yo arete. Ok? Si moun sa yo deyò toujou, yo poko arete yo, gen posiblite pou depite Chancy Cholzer delibere, epi si toutfwa yo arete lòt moun yo, lòt moun yo ka mande pou yo rearete l ankò. Daprè mwen menm, sa se analiz pa m, se sa m te di. Men pou moun k ap ekri yo, k ap di wi, m apiye, non m pa apiye, se yon depite. Ok? Se yon depite. Misye prezidan chanm depite a 2 fwa, si m pa twonpe m, si m pa bliye, e se yonn nan depite nan Latibonit lan ki fè komin Ennery sa li ye. Sa Ennery vin ye jodi a, se depite a Cholzer Chancy ki mete l nan nivo sa pa rapò avèk travay li. Kèlkeswa liy politik ou, m pa bezwen konn kiyès ou ye, sa n di a la fòk k ap tande l, fòk ou ka konprann li. Ennery, jodi a nan nivo li ye, jodi a la se Cholzer ki mete l la pa rapò avèk moun ki te vote l yo. Ok? Mwen m pa t vote l, ou pa t vote l, men l te jwenn yon moun ki te vote l, ke l eli. M pa bezwen konnen ki relasyon avèk depite Chancy Cholzer. Sof ke li arete pou koripsyon. Ok? Men sof ke zanmi ki te ekri m avan ki te di m konsa wi, m ap apoudja depite a, non m pa apoudja l. Mwen di, si l anba kòd, ke jij la gen yon enfòmasyon ki bon nan men l, e fòk yo ta entèpele rapidman Jude Célestin pou vin e eklèsi materyèl Cholzer Chancy t ap itilize yo, kiyès ki te ba li yo? Èske se achte l t achte yo? Èske se yon dil? Èske pa t gen dil ki te fèt tou? Paske dosye sa yo p ap pa gen dil ki fèt. Lè yon nèg pran materyèl leta l ap itilize, gon yon responsab ki la, gon yon dil ki fèt. Ann al nan baz dil la, ki jou dil sa te fèt, ak ki moun e a ki lè. Direktè CNE a konnen, Jude Célestin konnen, ansyen kandida pou prezidan l konnen. Jodi a la, se pa paske yo arete Cholzer, wi, jij la ap fè travay li. Wi, se nòmal. Pa gen moun ki pi wo ke lalwa. Tout moun dwe koube. M ap mande jij Aldinel tou, èske se li k t ap kondwi kesyon bagay touye Jovenel la, èske l t ap fè sa l fè la, èske l ka, si yo ta pran, ban m pote presizyon, si toutfwa yo ta pran jij Dimanche, yo ranplase l nan plas jij Voltaire a, èske gen posiblite pou l fè arete Ariel kòm tiyè prezidan? Babay tout moun, si ou vle patisipe avèk nou nan emisyon sa, ou ka rele nou nan nimewo sa w ap gade nan fen emisyon an pou patisipe avèk nou. Babay tout moun.